Hey YouTube, se Glam toujou, byenvini ankò nan lòt ti videyo. Vin aprann fè kèk ti dekorasyon avèk mwen. So, si w renmen videyo a, pataje epi fè kòmantè di sa ke ou panse de videyo a. Metallic spray. Bwòs. Adezi. Koleksyon gems, glitter, Mod Podge, epi de miwa sa yo mwen te achte yo nan Dollar Tree, ok? M pral dekachte l nan sa l ye an epi devise dèyè glas lan osi. Mwen fin dekachte l, la m ap devise l avan menm ke m al spray, paske m pa t vle spray la al tonbe nan mitan glas la. So m ap spray li, m kwè m ap ba li at least 2 oubyen 3 kouch metallic spray la. Paske m vle pou l byen pran avan menm ke mwen aplike glitter ansanm avèk Mod Podge lan sou li. So m ap fin devise yo. So sa byen fasil pou retire. Ok. So sa li menm m pral mete l on kote epi m ap sèvi avèk frame nan sèlman. Metallic spray sa ke mwen achte nan Michael's. Li, men kòman premye kouch spray lan ye. So m pral kite l la pou l sèch. Aprè, m ap travay sou lòt la pandan sa ap sèch. Men ni guys, men yo. So aprè, m kwè m ba yo 3 kouch, men kòman yo sòti la, yo fin sèch nan anviwon 45 minit. Ok, so yo fin sèch, nou ka wè jan yo vrèman bèl. Epi la m pral itilize Mod Podge lan, ke m ap mete nan ti bòl ke nou wè, ti bòl fayans lan. Epi la, sa ke mwen, Mod Podge lan ke mwen achte nan Dollar Tree. Epi ni ti bwòs yo tou. Epi m ap mete yon kantite ladan, epi pral ajoute glitter an. So sa avè l ke m pral aplike sou frame nan, pou l kapab pran ni. So lè w ap fè sa, ou kapab mete frame nan on kote pou li kore, on fason ke pou tout sa ke w mete ladan pou l pran. So la m ap brase l, m ap byen mikse l. Epi toutan m ap brase l, li pral fè m konnen ki kantite ke m ap gen bezwen. Paske lè w fin brase Mod Podge lan ladan, so la w ap ka wè èske ou gen bezwen oubyen non. So m ap ajoute yon ti kal ankò, epi m ap kontinye mikse l. Ou ka fè l avèk koulè Mod Podge ke ou menm ou prefere, men mwen menm m te renmen koulè gri an, koulè silver an, se sa k fè ke mwen itilize l. Men m te gen entansyon pou m te itilize yon lòt koulè, but m pa t fè l. M ap kòmanse itilize melanj lan, glitter ansanm avèk Mod Podge lan. Ok, so, detanzantan, m fè ti vire l pou m kapab mete nan bò ke m bezwen an. Li vrèman fasil, sof ke kote w fin mete l lan, ou oblije kite l sèch avan menm w al touche l. Si w vle tou, lè w ap itilize Mod Podge lan, ou gen dwa itilize kach nen. Paske li yon ti jan fò. Ok guys, m ap mete ni pou anndan, ni pou sou kote yo avèk anlè l. Paske jan m di deja, mwen te vle pou tout ti glitter yo parèt, ansanm avèk lè m mete koleksyon gems lan sou li. Lò ti bagay eklere nou wè pa anlè an, m wè l t ap fè pi bèl. Paske lè glitter an sèch, ansanm avèk Mod Podge lan, se pa ti bèl. Ok, m ap kontinye aplike toujou. La, m ap ba li 2 kouch. Epi apre 2 kouch la, m ap fin ba l yon premye lè sa sèch, m ap ba l yon dezyèm. Epi apre sa, lè m fin wè jan l sòti, epi chak ti kote k pa gen yo, m pral reyaplike pou m fè si ke tout jwenn. Pandan lòt la ap sèch, epi m ap aplike sou sa, epi sa ki vin rive la, mwen te gentan fè yon kouch nan sa, epi mwen wè kèk ti kote, jan m te di avan, ki te manke, so m ap jis pase chak kote ki te manke yo, pou l kapab sèch ansanm avèk li. Lè w rive nan peryòd sa, ou pa manyen l, ou jis kite l, ou apiye l sou yon bagay kèlkonk, yon papye, oubyen nenpòt bagay ke w ka kore l yon fason ke pou l pa gate paske l poko sèch. Ok, m ap fin fè li. Aprè m te fin mete glitter an ladan, ke n sonje lè m t ap travay sou li an, so men kòman l vin parèt, ok? Men ni. So, mwen genyen diamond wrap sa yo, ok? Men ni. Kote m pral plase la, pou m mete l. Ok? Men ni, kenbe l la, e pou fè la avè l, ou ale l nèt nèt. Ok. Men ni. So, m panse m ka fè l de tanzantan, m ap prale avè l epi m ap koupe l pou l kapab pi fasilite m pou l kapab kole tou. So la m mete ti sa sou li paske m pa t vle pou glue an al tonbe sou sa. So mwen jis mete ti moso katon sa sou li. So ann wè jan ke m ap finalize sa epi pou nou kapab wè egzakteman kòman li ye. Pou pwojè sa tou guys, so m panse itilize gun glue sa, but m poko konnen si m ap itilize l paske mwen genyen adezif sa ke mwen achte nan Dollar Tree ke m konte itilize, so nou pral wè egzakteman si m ap itilize l oubyen non. So lè w rive la tou, ou te gen dwa kite sa konsa, but mwen menm just bezwen fè l pi bèl, so se sa fè ke mwen ap mete diamond wrap lan sou li. Mwen panse fè l konsa. Ok, lè m rive la, epi m koupe l, epi apre m fè l konsa. Paske m panse si m ap prale toutolon, li pral yon ti jan pi difisil pou fè l. So, ban n gade egzakteman kisa m panse fè. Ok, avèk yon sizo, epi kounye a la m pral koupe l nan pwent sa. M panse l ap pi fasil. Alright, so m fin koupe l, men ni. So m panse, wow, l ap vrèman bèl wi, guys. Epi la m panse m pral mete lòt ti blanks anlè, so, m poko konnen. Ok, m gentan fin fè mezi an, so pou kontinye m ap jis ajoute adezi an sou li. Ok. So, m ap kite kèlke segonn pase sou li avan menm ke mwen mete wrap lan sou li. Ok. La m gen kòl lan ki gentan fin cho. Ok. M al jis mete isi. Ok. Lè w fin mete l, ok, m mete la. E pi, m ap ajoute wrap lan sou li. Men ni, mete l la, peze l, fò w mete yon ti presyon sou li pou l kapab rete apre. Ok. Men ni. Ok, guys. M panse nou wè. Ok, m fè yon ti kenbe l pou l kapab rete kole. Alright, men ni. So, m panse m ap fin fè l, lè m fin avè l yon pati, epi m ap vin montre nou jan ke l ye apre. Jan ke m te pwomèt nou an, guys, m te di ke m pral fin fè l yon fason ke pou m ka montre nou jan li ye apre, men ni, so m poko fini yon bò ladan l, epi tou m panse. Mwen fini avè l kounye a, guys, so sa ke m rete pou m fè, se jis plase sa yo, sticker sa yo la, ok? So m pral fè l, epi apre, m ap kòmanse l, epi m ap montre nou apre. So guys, mwen fin fè bò sa, men ni. So, mwen pral kontinye pou m ka mete gem sticker an sou tout. Men ni. Ok. Alright guys, mwen fini avè l, men kòman li ye. Wè, li vrèman bèl. Sa k rete pou m ajoute la, se miwa. Ok? Ok, apre m fin mete miwa lan ladan li, men kòman l sòti. So, sa se bèl ti bagay. Ou ka fè centerpiece avè l, ou ka fè nenpòt bagay ke ou menm ke ou vle. Alright, so m twouve l vrèman bèl, m te di m ap pataje l avèk nou. Ok guys, se tout pou videyo sa, men yo, men jan yo parèt, se poutèt sa m te itilize ti glitter an, paske m konnen l ta pral fè bèl avèk sa. Men yo, so sa li menm, se yon lòt chandelye. Ok, so nou kapab wè jan yo ye. Mwen twouve yo vrèman bèl, se te glam du jour. Kite kòmantè, di sa ke ou panse de videyo an. Like, pataje, n ap wè pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Bye!